Nan kraze mesye. La, ou an dirèk. Misye la, ou lage misye? Sou li. Ya. Kisa w konprann de Ameriken an ki desann Ayiti a? Ameriken an twò balat menn. Ki efè ou panse sa ka fè sou nèg Chili? Ah, nèg Chili pa ka poko konn menm menm. E nan moman an la, lè w mete yon jou Chili, konbyen kòb ou estime li ka ba w Ayiti? Li ka ban mwen 200 dola. E kisa w ap di pou gouvèneman Ayiti a? Pou gouvènman Ayiti a, moute kòb la jan li te ye a menm. Mwen pa dakò. Ou pa dakò fason? Mwen pa dakò jan fason, jan li ye la menm. Jan kòb la ye la, ou pa dakò? Jan kòb la ye a bon pou mwen menm, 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 menm. Si bagay yo desann, omwen bagay bon, fò bagay la va desann tou menm. Wi. E an ou menm, èske ou pa panse kòb ki desann nan, li bon pou moun yo ki Ayiti a? Bon. Li bon pou moun Ayiti a, pou mwen li pa bon pou mwen. Li pa bon pou nèg Chili? Non. Pou Ayiti li bon. Pou Ayiti li bon. Pou bagay yo desann. Reyèlman vre. Pou mwen, mwen, m pa renmen kote m ye a la. Pou ou menm ki Chili, li pa bon. Non, li pa bon pou mwen. E kisa w ap mande pou gouvèneman Ayiti a, prezidan Jovenel? Pou prezidan desann tout bagay yo. Pou tout bagay desann, siman desann, tout bagay desann, nou pa gen pwoblèm. Sa vle di si tout bagay desann, pa gen pwoblèm ameriken an ki desann. Non, desann sa fè. M ap jwenn bagay ba la tou, m ap ka sèvi. E nan moman an, tankou pou nèg Chili yo ki gen timoun, epi ki k ap travay Chili, epi ti kòb y ap travay la, sa vle di li pa vo anyen kounye a. Non, kòb la pa vo anyen kounye a pou nou menm. Lè nou voye Ayiti. Lè nou voye Ayiti, sa vle di ke li bay 200, ou travay yon jounen travay, egal a 200 dola li ye. Wè, li pa bon pou mwen. E sa vle di lè w mete yon jounen travay Chili, lè w voye kòb la Ayiti, est egal 200 dola ayisyen. Wi. Qué lata. Qué lata. Se la ki Chè gen moun k ap gade la. Wi. Bakòp, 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 E ann vire sou fèt Derak la, nan, pou fèt Derak la, kisa w. Woy! Konpa, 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 konpa.